Nou pral antre anndan an la. Sa e deyò a, n ap gade la, nou pral antre anndan la, nou pral fè yon. Sa gon gwo van. Nou pral fè yon analiz anndan la, kòman sitiyasyon ye anndan, kòman yo, pri bagay yo ye anndan, e sa k fè ke nou moutre w deyò a, e anndan ke nou pral antre, m panse ke ann rete swiv pou nou pral gade sa k gen anndan, epi mwen, ann swiv ansanm. E nou nan asansè a la pou nou monte anlè pou n al swiv bagay yo. Ou menm k ap swiv ansanm avè m, an nou swiv ansanm kòman sitiyasyon an ap ye. N ap moute. N ap gade sitiyasyon an paske nou pral monte pou nou kapab ale swiv bagay yo ansanm. So, nou prèske rive e pou nou kapab al kontwole kòman anba ke nou te ye, nou te anba, sa se anba nou te ye la, ke pou nou te kapab moute anlè a vini swiv, se premye kameramann mwen avèk mwen la, e ki vin swiv bagay yo ansanm, yo, so, n ap gade la, sa se premye kameramann mwen, e k ap ban mwen bon sèvis lè w ap gade sou YouTube la, se li menm, so, n ap gade, n ap pase, premyeman n ap fè pa bò isi pou nou kapab al swiv bagay yo. Panse ke kameramann nan ap mennen m. E mwen m ap swiv ansanm avèk li. Sa se li menm ki avèk nou la anndan pou n al kontwole kòman sitiyasyon yo ye. Sa se kalson e pou timoun. E n ap gade kalson pou timoun nan la, n ap gade pri l ki se 19 reais 99. Oh. 19 real 99, so l manke yon centavos pou fè 20 reais. Pou timoun ou menm ki bezwen. E pa twò chè, sa se 14 reais. 14 reais, so n ap swiv toujou, nou prale e nou pral gade la. Sa se sandal yo. Oh, sa se sandal yo, sa nan pati sandal yo n ap gade la. Yo pa twò chè, so n ap pike pi devan e pou n al gade. Oh, sa se yon bèl djakèt e n ap gade la, yon djakèt Ayiti pou nou achte sa, e l difisil pou nou achte l Ayiti, e l pa wè isi a l pa vann chè. 50 reais, Ayiti pou nou te achte yon djakèt konsa nan stil sa, e n ap gade la, yon djakèt nan stil sa ki vrèman chè Ayiti, e nan peyi lakay pa nou, bon, pa bò isi n ap gade la, e vrèman pa twò chè, o gen bèl koulè toujou, gen bèl koulè toujou dèyè a. Pa twò chè, e sa k fè ke nou vin fè yon diferans antre e sa nou konn wè lakay nou avèk nan peyi Brezil. Sa k fè n ap gade la, sa se yon grenn djakèt ki fèt an jean, 50 reais, so li pa twò chè. Bon, se yon bagay ke nou ka achte. E pa bò lakay nou, pou nou achte li vrèman chè. So nou vin la pou nou fè diferans la. So n ap gade la, sa se bagay pou timoun tou. Bagay pou timoun, so jwèt tou. Pati jwèt, sa e tout kote ou ka vin achte nounous, se yo pa chè la. Se sa k fè ke nou vin pou gade yo, pri yo, yo pa twò chè. Konprann, sa se 60 reais. Oh, pa twò chè. Pa twò chè. Pa twò chè, so n ap vire pou nou kapab ale wè lòt bagay toujou. Sa se anndan n ap gade la. Ti bekann timoun. Ay ti bekann timoun n ap gade la. Se menm jan n ap gade, E moun n ap gade Lucas Prod k ap pale ansanm avèk nou la. A se Lucas Prod k ap pale ansanm avèk nou la e n ap swiv ansanm avèk mwen la. E m panse ke n ap satisfè pou diferans ke nou vin fè la, pou nou vin gade sitiyasyon, kòman yo ye. E ou menm w ap satisfè, e ou pral wè Lucas. So, ou pral wè Lucas, so, sa se Lucas Prod k ap pale ansanm avèk nou la, so, se nou anndan avan, e nou anndan avan, so, n ap gade la. Sa fè nou vin fè yon diferans pou nou wè kòman sitiyasyon an ye. E m panse ke ou menm w ap satisfè pou wè travay ke nou vin fè anndan avan, e Lucas deja remèsye nou pou travay ke n ap sipòte m nan, e mwen di nou mèsi pou nou kapab toujou kontinye avèk travay la. Deja wè, so, nou pa pral twò lwen, e m panse ke gade kòman sitiyasyon an ye ansanm avèk mwen, nou pa al twò lwen, e sa k fè ke nou kanpe la, ou menm, ou kapab pataje l avèk zanmi w, fè yo wè travay la, pou nou menm pou nou kapab fè plis travay. Ok, à la prochaine pou lòt videyo.